k ap fèt? Byenveni ankò sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Mezanmi, Kadilak ak Bedjine pa vin pou lapè menm. Yo fèk kare fè jalouzi, ebyen Kadilak fè konnen li pap fè yon pa e tonnè boule l se la l ap rete, li pap fè yon pa. E yon lòt bò nou gen Annie ki ta pral fè konnen li kite bak sirèt la Ayiti. Mezanmi guys bagay yo melanje. Si w renmen travay n ap fè a pa bliye bay videyo sa yon like, abone ak chanèl la si w poko fè sa, pataje l ak yon lòt zanmi w pou rete konekte avèk nou. Ebyen la nou genyen Bedjine ak Kadilak ki frape fò ankò wi, yo fèk kare fè jalouzi daprè Bedjine. Antouka, si l pat bon pa t ap gen tout bif sa yo. Li bon ni pou Annie, ni pou Bedjine Kadilak. An jwèt konsa, bif sa make 100. Bedjine Kadilak ap voye toya yon bò, Annie yon lòt bò, epi fanatik ap goumen nan mitan. Èske Kadilak reponn Annie nan mizik la? Repons lan se wi. Tout sa Kadilak di nan mizik la se ak Annie l ap pale. Kadilak pran yon moun ki gen karaktè Annie fè l jwe wòl la byen. Sof sa m pa renmen, li te ka di Annie tout bagay, men trete l fanm gran ri a li rive twò lwen. Sa pa ladan l manman pitit ou. Ebyen anpil fanatik ap di mizik Kadilak fenk soti a se pou Annie li fè l, ou menm ki gade mizik Kadilak la deja, kòmante di sa w panse èske Kadilak reponn Annie. Kadilak pa pran nan pwovokasyon non, Kadilak rantre nan jwèt la. Big duel, Kadilak pap ka ale. E Kadilak sèmante tonnè boule l li pap fè yon pa. Lavi pa janm fasil, men mizik toujou bay fòs pou kenbe tèt nou. Anie Alerte pote verite ak emosyon nan chak nòt. Epi Zile ap kontinye fè chemen l. Gadon atis yo te sere. Nou mechan. Madanm sa gon enèji anraje sou li. Pa konpare dam sa. Misye tèlman raz nan moman Bedjine bezwen pèp la misye menm ap devalorize yon fanm ki se manman pitit ou Annie. Depi ou di ou te konn fè zonyon pou Annie ou te kwaze yon jou ak Keke. Depi yon gason gen bon kè e ki rèspèkte fanm li pap apresye Kadilak. Ou gentan gen twòp level pou erè sa yo wap fè a. Gade Kadilak jodi a kap trete Annie fanm gran ri wi, sa vle di engratitid la se nan san yo sa ye menm. Ebyen fanatik Annie yo dedouble e yon lòt bò nou gen fanatik Bedjine yo kap voye pye, fanatik Annie ap voye pye yon lòt bò. Ebyen bif la rèd kote Kadilak ap voye toya yon bò, Annie menm ap reponn yon lòt bò. Mezanmi guys bagay yo konplike. Ebyen gen anpil moun ki pran bif Bedjine Kadilak la avèk Annie pou bagay pèsonèl, ebyen se bif atis yo ap fè, yo pa gen anyen pèsonèl e anpil moun kap joure Kadilak, kap di poul pran reskonsablitel men Annie pat janm vin sou rezo a poul di se Kadilak ki papa pitit li. Sa vle di se bif yap fè Annie ap voye toya yon bò, Kadilak ap reponn oubyen Annie ap frape yon bò, Kadilak ap reponn. Se konsa bagay la ye antouka fanatik yo an mitan yap chofe ebyen kitel mache. Se la nap mete fen nan videyo sa. Mèsi paske ou te ban nou sak pi enpòtan an ki se tanw. Si ou renmen travay map fè a pa bliye bay videyo sa yon like, abòne ak chanèl la siw poko fè sa, patajel avèk yon lòt zanmi pou rete konekte avèk nou. Babay a la pwochèn, m konnen nou renmen tout atis yo pa bliye pou nal sipòte Bedjine paske Bedjine bezwen nou nan moman an, al vote pou atis nou pa joure nan moman an Bedjine bezwen nou kite joure a pou yon lòt tan men al vote Bedjine. Babay!